Chak jou k ap pase, se plis bagay ap konplike pou Ayisyen k ap viv Sendomeng. Anben, nan jou k sot pase la, yon gwo afwontman ant kèk kolonèl dominiken ak kèk travayè ayisyen koz plizyè moun blese e plizyè moun anba kòd, plizyè moun ap pran swen sou kabann lopital. Akonpanye nou paske nou pral ba w plis esplikasyon nan videyo sa. Jis avan ke nou antre nan videyo a, n ap toujou pran yon ti tan pou ke nou remèsye w. Wi, remèsye w pou konfyans ak lanmou ke w plase nan nou. Remèsye w pou respè ke w gen pou nou. Ricky Haiti, nou se je w kote pye w pa ka rive. Si toutfwa ke w poko abòne, men fason w kapab fè sa. Klike sou ti bouton wouj ki make abòne a, klike sou ti klòch sou kote l la, peze tout pou w kapab toujou resevwa videyo nou yo. Pran ti chèz ba w, rapwoche, paske kèlkeswa kote videyo a ye a, Ricky Haiti, platfòm pa w la. Yon chanèl ke n kreye pou ou, pou n kapab motive w, oryante w, enfòme w de tout sa k ap pase Sendomeng ki konsène w etanke Ayisyen. Ann al nan videyo a. Ebyen, jan ke n t ap di w nan kòmansman videyo a, nan yon afwontman, plizyè kolonèl dominiken arive blese e plizyè Ayisyen arive blese e kote ke n ap pale avè w la, y ap pran swen sou kabann lopital. Ebyen, jan pwovèb ayisyen an di an, ravèt p ap janm gen rezon devan poul. An nou pwouve w sa nan yon foto. Nan youn nan paj jounal ofisyèl an Repiblik Dominikèn, El Nuevo Diario, li pibliye kòm tit, Ayisyen atake manm lame Repiblik Dominikèn nan Elias Peña, ERD a vle di Ejército República Dominicana. Tit sa a pa gen yon pousantaj verite ladan l. Jounalis sit yo, ke l te Listin Diario, ke l te Diario Libre, ke l te El Nuevo Diario, avèk tout rès yo, pa gen youn ki an favè Ayisyen. Wi n ka konprann sa, paske yo se jounal Repiblik Dominikèn. Men omwen yo ta kapab balanse enfòmasyon. Men w ap toujou jwenn y ale nan yon bò pou ke yo kapab pwomote, pou ke yo kapab pwopilse move kòmantè de la part de Dominiken. Men verite ki kache dèyè sijè sa a ke yo pa vle ba ou l. Nou menm Ricky Haiti, nou pote l nan bon ti mamit pou ou. Ebyen, yon gwoup Ayisyen ki t ap travay nan konpayi sa a, lè ke yo fin fè yon travay ke yo te ba yo fè, mèt travay la deside di ke se mwatye kòb l ap ba yo. Jis avan n eksplike w sa k pase, pou menm ki pa konnen, ou menm k ap tande Ricky Haiti, fò n fè w konnen ke Repiblik Dominikèn nan sa ki gen avèk enfrastrikti, sa ki gen avèk konstriksyon apatman, kay, wout, agrikilti, sa dominiken, sa moun isit yo ap manje, sa Repiblik Dominikèn ap ekspòte nan lòt peyi, yon gwo pati repoze sou Ayisyen k ap travay isit lan. E le pli souvan frè ak sè ayisyen sa yo, yo travay pou yon ti mòso lajan e anpil fwa yo fè yo abi. Yo pa peye yo sa ke yo ta dwe peye yo, e kòb yo konn arive konkli ak yo ke y ap peye yo lè yo fin travay, yo konn menm arive retire ladan l. Bon yo konn menm ale pi lwen. Gon kòb isit lan k rele likidasyon. Likidasyon pou menm ki pa konnen, s on kòb si mèt travay la deside revoke w, li sipoze peye w revokasyon an. Men piske frè ak sè nou yo, yo travay san kontra, yo travay pou ti kras monnen, mèt travay yo konn deside revoke yo lè lide yo di yo san kòb likidasyon. Antouka, se tris reyalite frè ak sè ayisyen nou yo ke n ap dekri w la. Ebyen, se egzakteman menm sitiyasyon an ki pase avèk antrepriz sa ki rele Makapi. Li fè frè ak sè ayisyen nou yo travay pou yon pri ke l te pwomèt yo, e lè yo fin travay, li deside di se mwatye kòb l ap kapab ba yo. Frè ak sè ayisyen nou yo kanpe tèt pou tèt pou yo di ke non, se pa t sa k te konkli avan yo te kòmanse travay, donk yo p ap ka pran kòb sa. Kolonèl vin met pye, polisye vin met pye, e nan pale, kolonèl yo ta vle fè Ayisyen yo konprann ke yo sipoze aksepte avèk òf antrepriz la. Donk nan pale anpil, afwontman vin met pye, wòch tire, bal tire, manchèt tire ki koz plizyè Ayisyen blese e plizyè kolonèl arive blese. Ke kote n ap pale a, y ap pran swen nan lopital piblik Doktè La Rosa Duarte, nan yon zòn ki rele Comendador, nan pwovens Elias Peña. Se pa ni plis, ni mwens. Ricky Haiti ap ba ou l nan bon ti mamit, enfòmasyon ap pase nan 3 paswa. Kiyès ki gen rezon ant Dominiken yo oswa Ayisyen yo? Nou menm nan Ricky Haiti nou pa la pou n jije, ni tou n p ap pwomote vyolans, nou p ap preche pou ke n kapab poze move aksyon. Men wi, n ap pwomote egalite, n ap pwomote fratènite, n ap pwomote. ekite. Kèlkeswa nasyonalite ke w ye a, depi w travay ak fòs ou, ak kouraj ou, ou deside fè bagay pozitif, ou dwe benefisye de efò sa a. Sitou Ayisyen, lè ke nou nan peyi an, nou pa deside fè sa ki mal, nou deside travay di pou ke n kapab pran swen tèt nou, pran swen fanmi nou, e voye yon ti tchotcho, menm si l piti. An Ayiti, nou respekte sa, e nou menm nan Ricky Haiti, nou valorize sa, nou felisite sa. Fò n di w ke plizyè gwo chèf, plizyè gwo antite isit lan gentan foure bouch nan koze a. Direktè imigrasyon an di imigrasyon po ap foure bouch nan koze a, malgre yo fè konprann ke Ayisyen ki blese yo, Ayisyen ke yo arete yo, pa gen okenn dokiman sou yo ki kapab pwouve ke yo legal nan tè pa bò isit. Men yo fè konnen ke polis, lame ap fè ankèt pou ke yo kapab jwenn veritab koupab nan afwontman sa e pou ke yo kapab pote yon solisyon prese prese. N ap tou vire nan lòt nouvèl ki vrèman tris, yon Ayisyen, yon konpatriyòt nou arive pèdi lavi l. Mesye sa n ap gad la, li rele Enzo Jacques, li arive pèdi lavi l pandan ke l t ap rantre an Repiblik Dominikèn. Ann eksplike w kijan sa pase. Ebyen mesye sa ki se Enzo Jacques t ap tante antre an Repiblik Dominikèn sou fwontyè Dayabong nan, lè ke yon patwouy ajan kò espesyalize pou jere sekirite sou fwontyè yo, CESFRONT, te kanpe l pou mande idantifye l, e selon premyè deklarasyon ki bay bò kote dominiken yo, yo ta lese konprann ke nan pale, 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 batay met pye e li rale zam sa sou youn nan ajan yo e pou ajan an ta kapab pwoteje l, li tire ayisyen an nan nivo toraks li e yo te mennen l lopital, men malerezman li mouri yè aprèmidi ki te madi 20 oktòb la. Nouvèl yo tris, yo fwasan. Poukisa yon Ayisyen ap antre nan yon peyi ilegal, l oblije gen yon zam sou li, l oblije tante atake yon ajan sekirite? N ap di ou menm ki ap gade videyo sa, ki petèt konnen Enzo Jacques, ki se yon fanmi, yon zanmi, bon kouraj, ke nanm li kapab repoze an pè. Nou fristre, nou bouke, nou pa kapab ankò. Ki lè ke peyi nou an p ap gen enstabilite, ensekirite, chomaj? Men jiskilè, jiskilè jèn gason, jenn fanm p ap gen nesesite travèse lakay vwazen pou al travay pou degouden? Wi, jiskilè Ayisyen p ap gen nesesite travèse lakay vwazen de fason ilegal? Jiskilè nou p ap gen nesesite travèse lakay vwazen pou n al pran desepsyon, depòtasyon? Jiskilè? Jiskilè Ti Pyè ap sispann rayi Ti Jak pou degouden? Wi, jiskilè? Jiskilè Marilin ap sispann rayi Ti Joslin pou yon gason? Jiskilè? Jiskilè Ti Joslin, Marilin, Jozefin ap sispann grennen pitit lakay vwazen? Jiskilè? Nou bouke! Nou bouke sa a sipoze akonpanye de renmen, respè, lanmou, inyon pou n kapab avanse nan chimen ke n vle a. Nou ta renmen chanje Ayiti, nou dwe kòmanse chanje konsepsyon pa nou. Wi, Ricky Ayiti, li bouke. Nou bouke bay nouvèl sou imigrasyon, nou bouke bay nouvèl sou Ayisyen k ap pase mizè, nou bouke bay nouvèl sou Ayisyen k ap mouri, nou bouke. Nou bouke. N ap fini videyo sa pou n di w eskize, paske nou pa deside pataje imaj frè ak sè ayisyen nou yo ki viktim nan gwo afwontman ke yo te genyen avèk otorite dominiken pa bò isit yo. Gen lòt chanèl ki fè l, men nou menm nou respekte w, paske pami ou gen timoun, gen fanm ansent, gen pèsonaj, gen jèn fanm, gen jèn gason, petèt ka gen fanmi youn nan moun sa yo ki arive viktim nan afwontman sa. Donk pou rezon sa, nou pa deside pataje imaj moun avèk san ki sou pankad oswa ki anbilans vin chèche yo, oswa ki sou kabann lopital pou nou kapab pwoteje imaj yo. Ricky Haiti, nou se gran fanmi an. Ansanm, nou pi fò. Ansanm, nou kapab chanje kondisyon sa yo ke nou ap viv yo. Mèsi anpil. Se te Ricky Haiti, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, Bibil pa la sèl vil. Ricky Haiti, platfòm pa w la, gran fanmi an. Pa bliye abòne pou ke w kapab toujou resevwa tout videyo nou yo. Nou la pou nou kapab motive w, oryante w, enfòme w de tout sa k ap pase Sendomeng ki konsène w etank Ayisyen. Randevou trè pwochènman pou nouvo videyo. Ale, nou renmen w anpil. Fè anpil prekosyon.